E men, when, nan sans ke m ta mete w plis alèz la, kòm mwen di konsa, pa rann mal pou mal, ou konprann? Pa rann mal pou mal, m konn sa m ap fè pou ou, wi. Ok. M al chache pale ansanm ak, mwen si mesye yo ki te vòlò telefòn ou an, ki te vòlò bay yo. Kòm mwen menm nan lari a, m rekonèt anpil nan nèg yo. M pral pale ansanm avè yo deja, m wè si yo ke yo ta remèt mwen bay yo, ki te ka. Fò ta fè sa wi menn, fò ta fè sa pou mwen menn, paske sa banm pwoblèm anpil menn, patnè a pèdi, m pa janm wè misye, m pa gen kontwòl misye menm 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 menm. E a kote yo di konsa, si w fè mal, w ap rekòlte mal, ou fè byen, w ap rekòlte byen. Wi, a men m pa gen pwoblèm ansanm avè w non menn, m ap jere sa pou ou kanmenm, m ap fè tout fason kanmenm pou m wè se kòman m ka fè la m jere sa pou ou menn. Paske nan moman la si yon nèg ou pa gon telefòn, depi w gen fanmi, ou gen sè, ou gen frè, ou gen manman, ou pa konn kilè w ap resevwa yon apèl nan men moun sa yo. M ap chèche yon fason m jere nèg yo pou ou. Men, ok menn. Pa gen pwoblèm non, m kontan wi menn. M kontan wi baz, respè wi. Non, pa gen pwoblèm menn. Se la pou wè di konsa, pa chwazi fè yon moun nenpòt bagay. Ah, Billy, ou mèt bliye tout sa k te pase baz. Ou mèt bliye tout sa k te pase baz. Pa gen pwoblèm ansanm avè w menn. M kontan anpil wi menn. W ap fè sa pou mwen menn. Mwen dakò, m ap jere sa pou ou menn. Yo. Kèt mesye. Men ya pa gen pwoblèm, m ap jere sa pou misye. Men ti pa rann mal pou mal. Paske si m pa fè sa pou misye, mwen nan tout sa li ka pran. Kote m pral jwenn patnè sa menm mesye, m ap mache tout lari a, kote m pral jwenn misye menm, m pa konn ki kote m pral jwenn misye, misye se yon bon zanmi misye ye menm. Misye pèdi, m pa konn kote m pral jwenn misye la, bagay sa yo la, tèt chaje, ay, ay, ay. Yo, m ap voye tout peyi a. Oh, bon bagay pa m, ak la men. Oh, sa k ap fèt non bwòdè pa m? Anfòm wi menn, kijan sa ye menn? Ah, ou konnen nèg la baz. Ah, ou konnen nèg poze menn. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen poze trankil menn. Kèt depi avan yè ou menm m ap mache chache yon patnè pa m ki te yon bon zanmi m ou menm misye pèdi nan lari a. Kounye a gon pati nèg ki te vin fouye m yo te pran telefòn mwen, yo pran katèl mwen bagay sa yo pou swen yo pran. Kounye a la yo pran misye, kounye a misye te bay de bagay yo pou mwen, kounye a yo tou pran misye, yo fouye misye, apre sa e te de nèg ki te voye, kounye a yo tou mwen pa janm wè lòt nèg, lòt nèg la pèdi, m la m ap chache li m pa janm ka wè misye. Misye se te yon bon zanmi m te ye baz, m pa konnen, m ap mache tout peyi a baz sa. M pa janm ka wè. Ah ok ok ok. M te gen yon zanmi m tou, yon kalite nèg ki t ap mache ansanm avè m, paske m di w konsa m gen yon nèg, youn nan de zanmi m yo ki t ap mache ansanm avè m, m te gen de ki te zanmi m. Wi. Men m sot jwenn ansanm avèk youn, li di m konsa, vòlè pran tout sa li te genyen, men te gen youn nan nèg yo ki te gen yon moso. Yon moso penti devan tèt li. Wi, m te gen yon nèg. Ki te penti devan cheve. Wi, vrèman konsa. Epi se nèg, se zanmi w li te ye? Wi. Ayayay. Se misye w ap chache a menm? Wi, se misye m ap chache a, men m pa janm wè misye. Epi nèg sa yo se te pi bon zanmi m, nèg sa yo imilye m paske m pa t gen anyen. Ayayay. M pa t, tankou nan sans m t ap abiye, nan fason m te ye a, nèg sa yo te, nèg sa yo te oblije ban m vag, yo lage m pou kont mwen pou m mache pou kont mwen. Ou wè kounye a se mwen k ap mache pou kont mwen menm. Mesye, misye, m sonje, wi misye nèg sa yo te abiye chè vre mesye yo menm. Nèg yo te konn te mache, mache chèlbè vre yo menm. Bagay sa yo, kounye a, yo pa t te vin bay mwen menm sa. Apre sa yo te pran tout sa m genyen, m te voye misye al dè ba yo. Kounye a misye vin pèdi, bon depi lòt jou m ap chache misye, m pa janm ka jwenn misye menm. Ah ok, men sa ap fè, anben, pou m ka kontinye pale plis sou sa, pou m ka kontinye pale plis sou sa, anben, m ap ede w nan chare tès la wi, paske. Anben ok, ok, ok. M ap ede w chare nan chare bagay sa, m ap fè yon fason pou ou kanmenm. Anben ok, ok. Pou m wè kòman m ka jere w, ede w jere nan pati dosye sa menm. Anben ok, anben ok. Tcheke men, w ap toujou jwenn mwen bò sou pak la, m toujou sou pak la le dimanch. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok menm, pa gen pwoblèm menm. Anben ok, anben ok. Ou mèt chache mwen menm. Anben ok, m ap chache wè w. Ok. Yeah. Bonjou. Bonjou. Mwen anfòm, mwen, ou menm? Silvouplè, yon ti enfòmasyon m ap mande w. Ah, ou ka di m, m pa konn kisa ke w vle. M pa konn si kòm si w ap chita yon lòt kote, m ka chita yon lòt kote. Pou nou fè ti pale, m pa konn èske w ap chita, m pa konn si w pa twò prese. Non, m ap fè ti chita. Yon ti patnè ki rele Black Willy wi, m ap chache. W ap chache? Men m pa konn pou ki rezon w ap chache Black Willy a, men Black Willy yon ti patnè, m sonje yon ti patnè konsa, li toujou sou pak la, rele pafwa la, men m pa raple m kisa l fè ki mal, yon moun ka rive ap chache l. Non, jis, m te wè yon foto li jis fè m ap chache l, jis ke mwen, m pa t ba w manti, jis m renmen l anpil, jis m ap chache l. Ah, ok, ok, ok. Men w annik wè yon moun nan foto an pou rive w renmen l? Wi. Oh, a mon frè. Men sa se yon bagay ou te, kòman sa annik wè yon moun nan foto an pi deja ou rive ou renmen l yon fwa? Sa yon bagay ki konplike. Oh, sa pa anyen non, jis ti bagay moun nan jis fè w renmen l. Ok. Anpi Black Willy sa men wè se yon moun, yon moun kote w rele a, se yon moun ki difisil. Se yon moun ki difisil. Konsa li, kòman w ta di w, li se yon moun ki difisil pou yon moun di l renmen l, li kouri aksepte konsa. Li kouri aksepte konsa, li vrèman tou, Se yon moun ki kwè nan sa l ap fè tou. Se yon moun ki gen pasyans anpil. Ou kwè ke ou renmen wob lapolis la vrèman? Wi, anpil, anpil. Men sou je, e kisa ou pote, poukisa m wè jis black li a, poukisa ou anvi wè l jis? Jis, m ap chache jis m vle pale avè l. Ou vle pale avè l? Men si w wè Black Willy, w ap pale ansanm avè l vrèman? Wi. Bon, gen yon bagay enpòtan pou ta di? Men pa gen pwoblèm non. Ou pa vin chache ni anlè, ni atè. Se mwen menm ki Black Willy a. Oh, ou menm? Waw. Se mwen menm ki Black Willy a. Non pa mwen se Black Willy. E ou menm, ki jan w ye? Non, Christella. Christella? Yon bèl ti non la ansanm avè w. Yon bèl ti non la ansanm avè w. M ap fè tout mwayen posib pou m posede l. Se vre? Oh. Ay, poutan m gen mennaj deja, wi. Oh, sa ka rive w gen mennaj ke mwen menm pa plis ke mennaj mwen. Ou kwè nan sa w di a? Wi. Ay, poutan. Sa ka rive ou di ou renmen m, men mennaj mwen an pwouve m ke li renmen m. Men mwen, mwen poko janm pwouve m sa, men se m fè rankont ansanm avè w ke ou di m konsa w renmen m. Sa ka rive ke mwen menm plis ke mennaj ou an. Ka mennaj ou an menm renmen l pa renmen w menm jis plis ke mennaj ou an. Ok. Anben, kòm pou byen pou m ta di w, mwen menm m pa konsa. Mwen menm m pa twò abitye chimen. Mwen se yon moun ki gen pasyans, ki toujou, nan nenpòt sa m ap fè, m reflechi ansanm avèk sa anvan. Epi, genlè, fò ta tounen pran chans nou lòt lè. Genlè m pa sa fè anyen pou nou. Fò ta tounen pran chans nou lòt lè. Ou bèl byen se vre, men domaj, m pa ka ede w nan moman la. Tounen pou ta tounen pran chans nou lòt lè ankò. Mwen gen mennaj, m pa ta fè yon bagay ki pa bon devan. Byen dakò. Anben ok? Anben ok. Men se, epi tan li menm ki te Black Willy a, jis m ap pale avè l jis ke m renmen l epi l ap di m ke l gen mennaj. Sa vle di pou sa, o li pa ka kite mennaj li a pou mwen, jis ke m plis ke renmen l ke mennaj li a, lè w wè mennaj li a pa menm renmen l.